Sa w pa konnen pi gran pase w. Se yon bagay yo toujou ap, depi m fèt, m toujou ap tande ti pawòl sa, sa w pa konnen toujou pi gran pase w. M salye tout moun k ap swiv videyo sa a nan moman sa a. Pa bliye, non pa m se Jean, votre serviteur. E m toujou la pou m pote des enfòmasyon ki ekstrèmeman enpòtan pou nou. Nan dènye moman sa yo, gen anpil zanmi, gen anpil moun k ap bay tèt yo pwoblèm ki di, a m ta renmen, m ta bezwen natiralize, bagay yo pa fasil nan vil kote m ye a, yo p ap bay natiralizasyon. Tande byen zanmi m yo, rien n'est difficile, osea, rien n'est impossible, rien n'est impossible. Sa ka rive w kapab pase yon ti tan nan kèk bagay w ap fè. Pafwa sa w pa konnen li pi gran pase w. Men lè w fin konnen sa w bezwen konnen an, w ap wè l pa t anyen. Se menm jan yon nèg k ap kraze kò l ann Ayiti pou l fè filo. Li kraze kò l, li pran de twa baf. Men lè l resi fin lekòl la tou, li wè fin lekòl la pa t anyen. Men sèlman l p ap bliye baf li te pran yo. Zanmi m yo, dimanch k ap vini la, m ap genyen yon live e m pral pote de enfòmasyon non sèlman an kreyòl men osi an espanyòl pou tout zanmi ki ta bezwen natiralize, pou tout zanmi ki ta bezwen gen paspò brezilyen, paske gen anpil moun ki bezwen gen paspò brezilyen, pa konn kòman pou yo fè, gen anpil moun tou ki isit, ki gen 4 an, ki gen 5 an, ki gon paran yo an Ayiti, ki gon pwoblèm, yo ta bezwen ale an Ayiti, yo ta bezwen al konnen kòman sa ye, yo ta bezwen al patisipe nan yon antèman, yo ta bezwen al fè kèk bagay. Men yo pa konn kisa pou yo fè. Nan fason sa zanmi m yo, m pral òganize dimanch k ap vini la yon live, yon fason pou nou kapab konnen kòman nou kapab fè pou nou gon paspò brezilyen, kòman nou kapab fè pou nou natiralize. Paske gen anpil zanmi isi ki ta bezwen achte yon tè, e sa pa vle di pou otan ke ou pa ka achte yon tè pandan ke ou gen rezidans ou. Men gen lòt papye y ap mande w paske w se imigran, ou konprann? Alò nan fason sa, m ap tann tout moun, ou menm ki vle gen plis enfòmasyon, n ap tann ou, paske pafwa yon sèl grenn zye pa ka wè lwen, men lè toulède ouvri, m panse w ap wè mye. Antoulèka, m ap tann tout moun. Mèsi anpil.